vle pou Zomò, Zomò, w ap chante bèl tèks depi lontan. Ou chante tèks ki gen menm nivo a Parali Larivyè yo. Men w rete menm kote an. Zomò. M ap mande pou Dema kanpe. Paske kòm sitwayen, menm kon legliz, ou gen batay pa w nan batay la. M ap mande pou Bèlè kanpe ak tout atis ki anndan an. Bann rara yo k ap kenbe patrimwàn nasyonal la, k ap kenbe kilti la, yo pa ba yo valè. N ap mande pou Leyogàn kanpe. N ap mande pou Site Solèy dans son entièreté kanpe. N ap mande pou tout geto yo nèt. N ap mande pou Raboto nan Gonayiv kanpe. Degawo kanpe. N ap mande pou chak moun kanpe, paske si nou pa kanpe, y ap mache sou nou. Pa chita, kanpe e mache, mache pou n pwouve moun yo ke n ka mache sou yo. Mache. Ok, n ap salye Franck Etienne avèk tout ekriven yo ki sòti yon nòt, e yon nòt ankò ki bay nòt ak popilasyon an, yon nòt ki pa bay nòt ak pouvwa a. Nou sòti yon nòt ki bay nòt ak popilasyon an, ki pa bay nòt ak pouvwa a. Nou se fanatik fanatik nou yo. Men tout fanatik ki pa vle fanatik mwen ankò, m ap raple yo ke m se fanatik Ayiti. Si w pa fanatik Ayiti, pa pale avè m. M se fanatik Ayiti. Ayiti se atis m renmen depi lè m fèt. Se yon atis m adore. Se yon atis ki gen bèl rivyè, bèl lanmè. Se yon il ki respekte pa rapò a batay anpil nèg te fè san enterè. Pa t gen Mercedes, pa t gen BMW, pa t gen viza, pa t gen anyen. Se te pou te kase chèn lesklavaj, pou pa t fè n antre nan modènite sa a. Moun nan nan faktori 8 èdtan bon limyè, l ap peye lona, l pa ka benefisye de kòb la. Envestisman pa fèt nan lapèch, pa gen kredi pou agrikiltè. Nou dwe kanpe pou yo pa mache sou nou. Yo fè l tout tan, yo fè nou tounen machpye, kanpe pou n reklame dwa nou. Jodi a, Site Solèy p ap gen depite, se Site Solèy k ap depite. Dèlma p ap gen depite, se Dèlma k ap depite. Ayiti p ap gen prezidan, se Ayisyen k ap prezidan. Paske li lè, Kòman eksplike sa? Li lè. Kòman eksplike sa? M eksplike l paske jodi a, nou pral goumen pou gon referandòm, pou lè w nèg chèf, pou menm jan n te vote w lan, nou kapab fè referandòm pou n siyen pou n di n pa bezwen w ankò. Kit se sou 2 jou, kit se sou 2 mwa, kit se sou 2 zan. Se sa k fè, se 2 manda w ap genyen. Yon manda si w byen kanpe, si w ap travay, ki rele manda prezidansyèl, depite, senatoryal, senatè, majistra. Yon manda darè pou si sa w ap fè a alanvè w ap fè l, paske penitansye se yon lòt peyi. Men gen anpil bagay ladan l, n ap mete pil bagay, n ap mete televizyon pou nèg yo ka wè kòman peyi mache. Paske pandan nèg al an prizon fò n pa dekonekte l. Pandan nèg al an prizon fò l gade moun ki vin chanje a. E sa m di w, jodi an tou, m ap di sa. Tout nèg, Masas la pa dakò avè w. M pa vle bliye sa. M pa vle bliye sa, tande. M pa vle bliye sa. Tout nèg ki bezwen chèf nan peyi a, peyi a pa gen kòb ladan l. Nou pral goumen la pou n chanje sistèm nan. Men tout nèg ki bezwen chèf pral fè sakrifis pèsonèl. Paske nou pa bezwen chèf ankò, dayè Ayisyen k pou chèf. Tout nèg ki la, kòb yo pral koupe. Tout privilèj pral koupe, yon peyi san privilèj. Pou m ba w privilèj, fò m gen, fò m privilejye mwen menm. Sa w di a tèlman klè, nou konprann sa k fè gaz p ap janm bese, paske palmantè yo pou ta pran desizyon, yo pa peye gaz. Minis yo ki pou ta travay pou gaz bese, yo gen fich gaz gratis, ki mele yo, y ap pete nou, y ap peze nou nan telefòn. Yo pa konn pri kat telefòn. Sa w di a trè enpòtan. Wi, li lè pou tout bagay yo koupe. Yon peyi moun pa ka viv, ou pa ka boule machin ki pi chè a. Ou pa ka, yon senatè, yon depite ap deplase pa jou 400 dola ameriken. Ban m di w, 400 dola ameriken kapab nouri 20 moun, 30 moun Site Solèy. Ok, pou nèg la, pou yon prezidan ap deplase yon milyon moun, tandiske w pap tounen yon goud. Epi tou, sispann fè peyi Dayiti tounen yon kwi. Yon peyi gen tè l, gen lanmè. Hein? Sa lòt la te mande a, nou menm nou te ba l syèl, nou ba l kòb, nou ba l tout bagay, li pa fè anyen avè l. Men yon peyi ki osi rich pa ka osi pòv. Nou gen lanmè a la. Ki pwojè k fèt pou pechè yo? Èske jodi a, bank sa yo ki gen pil kòb peyi a nan men yo a, èske yo aksepte prete yon pechè, yon nèg k ap fè lapèch kòb? Non! Yo p ap prete l. Yo p ap prete yon agrikiltè kòb. Men, menm kòb ki anndan ona a pa vin jwenn popilasyon an. E ki popilasyon k ap bay li? Se sa k ap pase plis mizè a. Li lè pou nou fè yon batay an pwofondè. N ap fin jete Jovenel, n ap ret kanpe nan lari a. N ap jete tout sa pou n jete. Dayè, n ap fè yon gwo poubèl, yon poubèl patriyotik. Pou n jete tout sa pou n jete. Epi pou nou. Kiyès n ap met nan poubèl sa a? Men poubèl sa a, n ap mete tout nèg ki pa respekte, ki pran pòs yo poubèl, ki vin chèf poubèl yo. Tout nèg ki vin chèf pou fè wè, bèl kostim poubèl, woule bèl machin, bèl viza, gen 20 fanm. Nèg la gon kay, yo mande l pou yo gen, Leta peye, nasyon an peye on kay ke nèg la genyen deja. Kay li pou li, li transfere l sou non vwazen l, dezyèm rezidans. Li gen machin, Leta peye menm machin li an pou li chak jou, sou do pèp ayisyen, sou do moun Site Solèy. Gen timoun Site Solèy ki pa rive nan teknoloji pantalon an. Se yon ti mayo l genyen, li pa gen teknoloji sandal la. An oktòb, 3 òktòb 2019, gen timoun Site Solèy k ap kouri san kanson. Wi, mwen menm mwen viv yon bagay ki terifyan. Yon timoun Site Solèy ki fin fè bezwen l e k ap kouri. gon kochon k ap swiv li. Tèt chaje. E si moun nan ranpòte kous 100 mèt la. Si pye l pa bon, kochon ap manje l. Wi, li ranpòte kous 100 mèt la. Wi, paske sòs la nan kò l, kochon an renmen sòs. Li ka admèt, li ka admèt. Donk finalman, jodi a, nou pa ka konsidere yon peyi konsa. Nou pa ka gade yon peyi konsa. N ap di pou, kont. Depi w ap goumen, yo di w se opozisyon k peye w. Depi w ap goumen, se boujwazi k voye w. O Matyas, m wè w, m wè anba w, sa pa gade m, mwen menm m ap goumen pou dwa m. Si w byen, si w alèz, si w jwenn dlo, si w jwenn kouran, si w jwenn manje, si lè w sòti ou pa santi ou gen ensekirite, paske jodi a, ensekirite a se pouvwa k kreye l. Se li k gen zam, se li k ap bay zam, se li k ap kontwole dwàn, se li k ap fè tout bagay. But, si tout sa ou te dwe jwenn yo, ou jwenn yo, rayi Matyas. E Matyas, w ap byen pale, e n ap di pou bèl patriyotik sa, l p ap la pou bèl, l ap la pou met fatra. Kareman. Gon bagay Atougang sot di talè a k atire atansyon m. Kisa l ye? E Atougang di l ap denonse, l p ap fè pwomosyon. M konnen gen anpil komedyen ki de lekip, yo benefisye yon pakèt privilèj, men malerezman, nou pa gen yon ministè edikasyon nasyonal k ap sansire, k ap sanksyone. Ou wè nèg la pase san tranzisyon de minis de l'éducation nationale a OP oubyen a agresè. Nou wè de kiyès m ap pale, pase mikwo Rosely te tèlman bèl m pa site tout non. Gen atis ki fè pwomosyon pou vòl. Lè y ap fè komedi nan reklam, yo vòlè sak diri. Yo vòlè 1000 goud. Yo mare yo tankou krab nan Valerio Canès pou vòl. E yo fè reklam, m ap kanpe sou grenn reklam sa a, nan yon peyi kote prizon ap kase toutan, nèg la fè yon reklam li nan penitansye, pou l montre w prizon an se yon paswa, li veye ajan APENA a oubyen penitansye la, li pran kle a. Lè l rive deyò a, l te ka sove wi. Men l konn sistèm jistis ann Ayiti a tèlman kòwonpi, gon yon jij de lekip ki ka lage l apre yon semèn ou de. Li retounen nan prizon an, men li meble selil lan. Epi pou l montre w prizon an pa gen siveyans ditou, li di ajan an pou l imilye l, men kle w. M pa konn sa Alo Lapolis la fè kòm pwomosyon. Ou wè reklam sa l pa rann sèvis a lapolis nasyonal. Spesyalman ladministrasyon penitansye APENA. Evens, ou konnen, Ann avanse, ou te gen Matyas avè nou sou kesyon sa l konprann de sitiyasyon pa rapò a gwoup atis ladan l lan. Donk, nou pral eseye fè yon wonn rantre nan yon lòt bagay pou moun pa panse se pwoblèm pèsonèl n ap regle a moun. Nou menm sa ki enterese nan moman se peyi a. Matyas, se vrèman nou te kontan avèk nou, mwen menm avèk Bègwòm. Si w gon, m ap di le mot de la fin, paske Matyas ap toujou la, Matyas ap toujou pale pou pèp la. Men pou aswè a, ak ki mesaj w ap kite popilasyon ayisyèn nan? Mesaj la se kanpe pou yo pa mache sou nou. Bègwòm kanpe, Dema kanpe, Zomò kanpe, Bèlè kanpe, Site Solèy kanpe, Aselwa ap lan lari a, Choupèt ap lan lari a, Jòj ap lan lari a, Revandikasyon popilè ap lan lari a. Depi w tire lan foul la, w tire sou Matyas. Ou tire lan foul la, w tire sou Atouka. Pitit ou, frè w, ou kwaze chak jou. Ou bay gaz nan foul la, ou bay Dema, atis k ap w ap wè chak jou a. Ou bay jounalis sa yo k ap sakrifye tèt yo du matin au soir lè w mikwo, e sou yo w tire. Se sou mizè yo w tire. Se sou grangou yo w tire. Jodi an, Jovenel pa yon ènmi. Jovenel tounen yon advèsè kont Ayiti. Li pa yon ènmi. Yon ènmi se yon moun ou ka pa menm idantifye. Jodi a se yon advèsè anfas nou l kanpe, li di nou, nou p ap pase. Sa nou vle fè a, chanjman sistèm nan, li se baryè a. Nou p ap pase. E fò m di w, mesye Jovenel, Ayiti an, li separe pou chak grenn moun. Ti mòso pa w la w manje l, depi nan kòb Petro Caribe w pran, ou poko, ou manje plis ke li. Dayè ou manje kòb pa m ladan l tou. Ou manje anpil. Ou gon fo jaden bannann. Jodi a lè w achte yon sachè nwa bannann, li koute prèske 200 dola. Yon ti sachè nwa bannann. Yon moun achte 2 grenn bannann pou 100 goud. Grenn bannann nan moute plis. Ou moute sou bannann, e bannann sa a, e touye l ap touye nou atè a la. Tèt chaje. Si ou pa ba nou peyi nou an.